Kòman w santi w lè w wè yon pakèt moun sou rezo a ap fè videyo pou di ou fè pitit ou, ou pa pran swen li, ou pa sesi, ou pa sela? Bon, yon sèl bagay m ap di w Koko. N ap viv nan venteyinyèm syèk. Mwen rele Djoubit Desalin. Si mwen gen yon pitit, m pa ta okipe l, sa ap parèt mechan. M gentan twò popilè pou sa, m pa gen pwoblèm fè kòb bòfrè. Konbyen yon timoun ta pral koute m pou m ta bay kòb pou li? Epi m ap viv nan yon peyi kote ki gen lwa. Si m gen yon timoun mwen pa okipe avèk moun mwen gen lan l ap fè m okipe timoun nan. Men mon frè, bagay la, moun yo just ap kreye yon naratif. Ok, admettons sa moun yo ap di a se verite. Ok, ann di, admettons sa moun yo ap di a se verite. Èske kounye a, pandan w ap di Kadilak oubyen Djoubit Desalin pa okipe pitit li, men èske kounye a ou lè w vin nan bò Kadilak la, ou pa di tou nan lòt bò a, èske pa ka gen pwoblèm kote fanm nan tou? Si tout fwa, se ta verite. M wè sa w ap di a. Sa vle di, fò, ou vle di moun yo. Se jis m fè w konprann, ou pa ka jije. On sèl bò. On sèl bò oubyen sou sa moun ap di tou. Fòk lè w ap viv, fòk ou konn fè analiz. Men kounye a, fòk ou ka analize tèt ou pou di, bon, ok, bon m gad Kadilak de lwen. Èske si misye gon pitit li pap okipe l? Ban m di w sa k pase, mon frè. M panse moun yo toujou ap chache yon bagay de Kadilak pou jete m oubyen pou lage m atè. Lè l pa pitit, li vini avèk lòt bagay, yo kreye yon pakèt lòt bagay brother, pou jete m paske yo konnen sijè sa se yon sijè ki petèt sansib nan sosyete a. Epi yo anpil moun ap takle m avè l, menm mwen m di, men sa absid man, sa absid. Paske menm jan tou pou magouyè lè m chante moun di ok, m ap pale ak tèl moun, èske moun sa ka rakonte istwa m ap swa nenpòt moun? Non, non, men ban m di w, moun, ann di, se de moun ki. Men, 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 ban m di w grenn bagay. Tande, tande, ban m fòmile l pou w. Se de moun ki fòme istwa sa. Sa vle di se ou menm. Se yon lòt moun ke m pa vle site non l, men lòt moun nan tou, li fè plizyè sòti ki bay yon sans tankou se vre se ou menm ki pa fè sa, e m kwè ou wè videyo sa yo tou. Men pa kont, nou gen yon sosyete, moun ki viktim nan anpil fwa, yo toujou santi, moun ki parèt viktim nan, anpil moun mache nan bò l, men pa kont, sèl sa m ka di, konsèy mwen menm mwen ka voye pou li, Ou pap fè mal, se timoun nan wap fè mal. Paske kapasite ak kapasite ke l gen pou l resevwa frap kap vini yo, m kapab resevwa, l kapab, men timoun nan ap grandi. Timoun nan ap grandi, lè anpil moun leve nan, ou pa fè mal, fè timoun nan mal, timoun nan pa deserve sa. Admettons wi m gon timoun, men n ap chita pale sou kote. Paske si m te gon, si m te nan, ann di m ta nan relasyon avè w, se lè l te bon pou nou nou k te konnen. Men si l ta mal pou nou, n ap met kapasite nou, n ap elve kapasite nou epi n ap rale youn lòt, nou pale, nou jere pwoblèm nan. Tankou tou resamman la, dènye bagay ki sòti, m ap koute plizyè animatè ki di konsa yo gen prèv ke se pitit ou, se sesi, se sela. Lè w resevwa videyo sa a. Ok, bon, tande, tande Gogo, tande. M panse ni mwen, ni li menm, se si l, èske l janm monte pou l di w ok, se pitit Kadilak? An, li pa janm di sa? Men pa kont, li pa dwe moun sa tou, mon frè. Ah, ok. Sa se vi pèsonèl li. Ok. Poukisa tout moun vle konn vi pèsonèl chak grenn moun? Ok, ok. Èske w konprann sa m di w? Men Gogo gen vi pèsonèl ou. Wi, wi, se nòmal. Si w vle, ou ka mete l sou rezo. Ban m poze yon kesyon. Konbyen pitit Richard Cavé gen? M pa konnen, sa pa janm pale. Men sa se vi prive l, mon frè. Ou konn madanm Richard? Non. Nèg yo di, nèg yo di yo gen prèv se ou k siyen paspò pitit la, wi, ka di. Ah bon, nèg yo di yo gen, ok, m gen prèv. Sa se on krim? Non, li pa krim. Li pa krim. Ah, men mon frè, ah, men sa se sa nèg yo di. Ok, admettons, wi, se vre, se on krim. Non, li pa krim. Ou fè pitit ou, ou siyen paspò l. Oh, men mon frè, sa k pase? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou konnen, yo bezwen konnen, ou konn se yon vedèt ou ye, yo bezwen konnen. Kadilak se ta papa pitit Anie Alerte. Anie Alerte konfime ke li te gen yon relasyon, yon sètèn relasyon avèk Kadilak. E jodi a, Kadilak ap evre, ap travay avèk Bedjine. Bedjine, pa rapò a sa l ap fè pandan absans oubyen Anie Alerte nan veyez la, y ap konpare l tout tan a Rutshelle. Jodi a, Rutshelle, entèlijan ke l ye, pote senpati natirèl a Anie Alerte. Papa pitit Anie an, Mikaben. Anie repran lèt lan, e gen anpil moun k ap plenyen, k ap di ke Anie ap plenyen pou Kadilak. Anie mechan anpil. Mwen menm m wè entansyon an se paske Anie santi ke li kore nan moman n ap pale. Kadilak a Mikaben se te de bon zanmi, se tankou papa a pitit. Enfòmasyon de nan bon ti mamit m ap ba nou, enfòmasyon ke m genyen, se ta yon mennaj ki te renmen Anie depi Anie te pi piti, e misye jwenn Anie tou an gwosès, misye di bon, e vach plen, vach plenn pa gen pri, e nou kenbe Anie, l okipe pitit. On flannè Okap, misye rele Ali. Misye se yon direktè bòlèt Florida. Misye gen anpil bank bòlèt. Enfòmasyon de nan bon ti mamit m ap ba nou. E misye fè bè li e misye gen bon mwayen nan men l. E si anpil moun ap jwenn Anie la nan moman n ap pale la, Anie Alerte se Mercedes, on Mercedes bwat ke l ap kondwi nan moman. Nou tande sa Dadou di? Dadou ba nou tout detay. E Anie mechan, paske l te sipoze bay detay kòman bagay la ye. Se kòmsi se yon pitit Kadilak mete, epi se yon lòt papa, se yon lòt papa pitit la genyen. Sa vle di moun ki mete l la, e pa li ki papa l. Bon, e se sa m konprann selon sa Dadou di. Nou wè sa m ap di nou an. Sètadi ke Anie ap pwofite de sa. Pa bliye se yon moun ki renmen jwe viktim, se yon moun ki renmen aktivite sa yo. Li p ap janm bay detay. L ap kite bagay la la pou l ap fè pale, epi pou moun ap, tank moun ap pale de Kadilak, y ap pale de li, l ap nan.